Gloire à Jésus! Gloire au Seigneur des Seigneurs! Ann nou di mèsi Senyè. Sijè ke yo chwazi maten an se, Combien de temps devons-nous consacrer à la prière? An bon kreyòl, konbyen tan mwen menm avè w nou dwe konsakre dans la prière? N ap kòmanse l konsa. E chak evenman, chak reyalizasyon, chak pwogrè ki fèt dans le monde, dèyè chak pwogrè sa yo, gen yon fas kache, gen yon sekrè ki kache, gen yon pati ki sonb ki kache nan pwogrè sa oubyen reyalizasyon sa. Fas kache a se yon bagay ke tout moun pa wè. Se yon pati piblik la wè, men gen yon lòt pati ke tout moun pa wè. Prenons pa egzanp yon ekip foutbòl ki chanpyon. Donk ekip foutbòl sa ki chanpyon, tout moun wè twofe a jwè yo ap leve a. Tout moun wè kapitèn nan k ap rele. Ok, tout moun wè koup la, tout moun wè bèl foto yo. Men gen yon fas kache. Gen yon sekrè dèyè viktwa ekip sa. Ekip sa, sa k fè l viktoryez? Èske se yon chans? Èske se aza? Non, te gen yon preparasyon ke tout moun pa wè. Pifò moun wè kiyès ki genyen an. Pifò moun wè ekip chanpyòn nan, men fas kache a, men sekrè a, lamas pa wè sa. Amèn. Prenons par exemple dans la Bible, Samson était un juge. Si w ap li liv Jij, w ap wè Samson te yon moun òdinè menm jan avè w, men Samson, mes bien-aimés, il avait une force extraordinaire. Samson, malgre te menm jan avè m, avèk ou menm, men Samson te gen yon fòs ki depase fòs natirèl ke mwen menm avè w genyen an. Men dèyè fòs sa, te genyen yon sekrè ki kache. Labib rakonte nou Samson ap goumen a lyon. Konbyen moun ak ka goumen a lyon? Ou goumen a lyon deja? L ap manje w. Men Samson goumen a lyon, se li menm ki bat lyon an. Lyon pou ta devore l, li menm pou kont li wi. Li pa gen anyen nan men l non. Yo di w Samson devore bouch lyon an. Samson ki se yon moun menm jan avè w, menm jan avè m. Li te gen yon fòs ekstraòdinè malgre il est un homme ordinaire. Samson te gen yon sekrè pou fòs ekstraòdinè ke li te genyen an. Men Samson te rankontre avèk Dalila ou Delila. Sa k te pase? Lè l ba l sekrè a, sa k pase? Li pèdi pwisans lan. Li pèdi fòs sirnatirèl ke l te genyen an. Il est dangereux de partager les secrets. Moun pa pataje sekrè konsa. Sekrè w se vi w. Sekrè w se nanm ou. Sekrè w se entimite w, se vi prive w. Donk mwen menm avè w la, m ap pale avè w, m di w konsa m pral ba w yon sekrè. Donk sa vle di ke m pral met entimite m deyò. M pral mete m toutouni devan w. Donk sekrè pa pataje konsa. E sa k fè, dans le monde, on ne partage pas les secrets. Ou p ap janm wè yon ougan pral di w konsa, men kote m sere bonnanj mwen. Si l di w sa, ebyen bonnanj li nan men w. Ou p ap janm tande yon masonlòj di w konsa, men m ap moutre w kòman mwen li panse moun. Paske sa se sekrè l. Se legliz wi. Bagay la fin pase nan reyinyon an, aprè midi an ou tande l nan ba tiyo a. Bagay la fin pase nan koral la, ou tande l ak ki moun nan ba tiyo a oubyen nan mache a, avèk payen. Ebyen Bondye, li pa pataje sekrè a tout moun. Ou menm ou pataje sekrè a tout moun. Bondye pa pataje sekrè avèk tout moun. Jezi pa t kite Farizyen yo konnen ke se li menm ki Bondye vrèman. E sa k fè, si Farizyen yo te konnen Jezi te Bondye, yo pa t ap fè tiye l. Ke sekrè pa m se vi m. Si w kwè m manti, ann ale. Moutre m, moutre m, moutre m souvètman ki sou ou a, èske w ap fè sa? Moutre m kle telefòn ou, èske w ap fè sa? Èske w ap fè sa? Se sekrè w ke l ye. Ou pa ka pataje l konsa. Samson rive avèk Dalila. Yo di w se Samson ki te renmen Dalila. Dalila pa t renmen Samson. Donk Samson, li annafè avèk Dalila e Dalila parèt. Dalila di l, Ki sa k fè w gen fòs sa? E bout pou bout, Samson rive bay sekrè a. Ki sa Samson di? Samson di, Mwen menm, m pa janm koupe cheve nan tèt mwen. Imedyatman m koupe cheve nan tèt mwen, tout fòs mwen soti sou mwen. Donk, lè Samson rive bay sekrè a, yo pete de zye nan tèt li. Si yon moun ap mande w pwen fèb ou, se paske li vle mete w nan lari. Donk, ou menm, w a konnen. W ap bay sekrè w nenpòt kote.